Èske nou te konnen gen abiye bèl, gen byen abiye? But nan koze kounye a se outfit k ap mennen, tout nèg ap pase drip, tout nèg ap fè fashion. But anpil nan nèg ap abiye, men èske nèg sa yo abiye jan yo panse yo abiye yo a? Èske abiye bèl la, sa fè yo byen abiye pou sa? But nan kesyon drip Ayiti, gen de bagay kle nou sipoze konnen. Premyeman se konn rad, dezyèmman se konn abiye. But kilè w byen abiye e kilè w abiye bèl? Souvan lè w abiye byen, e pa fòseman pou bèl, men souvan tou lè w abiye bèl pa panse ou byen abiye. Si w te konn panse lè w bèl ou byen abiye, retire mit sa nan tèt ou. Pase kisa l ye? Abiman vle di yon pakèt bagay. Pafwa, e sa k fè isit menm pwofesè chalatan nou genyen yo konn ap voye vant yo pafwa. E pa paske yo pa fò, men gen paske yo pa pote atansyon a kèk ti detay. M ap di nou kèk bagay. Ou menm, imajine w abiye avèk yon rad. But, pou ki okazyon w met rad sa? Kilè w sipoze met rad sa? Nan ki andwa, nan ki sezon w met rad la? But, gen tout sa yo nan abiman an. Si w panse w ap abiye avèk yon rad nenpòt ki lè, ou fè erè. Si w panse nan nenpòt moman nan jounen an ou ka met yon rad, sa pa ba w pwoblèm, ou fè erè. Si w panse nan tout moman nan jounen an ou ka met nenpòt soulye, nenpòt sandal, but, ou fè erè. But, ou menm si w te konn panse tout rad fèt pou nenpòt moman nan jounen an, retire sa nan tèt ou. M vle w admèt ke rad ou itilize yo, ou met yo, ou konnen poukisa rad la bon e kòman ou sipoze marye koulè yo.